Bonjou, bonswa ankò yon fwa e sou kanal YouTube sa. Videyo espesyalman jodi a se kòman ou kapab kreye yon kont Google sou telefòn ou. Menm ke ou te gen yon kont deja ki sou telefòn nan, ou vle rekreye yon lòt. Gen anpil moun ki pa konnen kijan yo kapab kreye yon kont e Google sou yon telefòn. Abòne avèk kanal YouTube sa, afen ke nou kapab toujou jwenn tout videyo yo avèk paj Facebook sa, chak lè ke mwen lage yo. Let's go! N ap chèche aplikasyon ki make Gmail la, ok? N ap gade nan pantaya la, men ni. Ann klike sou li. Espas sa, n ap gade la nan ba anlè a, n ap wè gen yon ikono, yon ikon ki gen yon bagay nwa ladan. Sa vle di sa se kont sa ki sou telefòn nan. E mwen menm m bezwen kreye yon lòt kont. Ok? M ap klike kote gen ikon nwa anlè adwat. Ajouter un autre compte. Ebyen, n ap klike kote ki di ajouter un autre compte. Nou klike sou li. Kounya la, nan espas sa, kounya la, sa va depan ki kont ke ou vle kreye. Ok, se yon kont Google n ap kreye, nou menm n ap klike sou Google. Ok. La, n ap kite sa mache. Kounya la, li mande nou aksè pou ke nou kapab kontinye, pou ke nou kapab verifye èske se mwen, se telefòn nan ye mwen. Ok, m ap met kòd la. Ok, m fin mete kòd la la, kounya l ap mache, li pral ban m aksè pou m antre vrèman sou Google. N ap tann yon ti tan. La, li ban mwen paj Google sa, paj fenèt sa, paj la. Kounya li di m la, telefòn mwen oubyen yon kont Google. Se pa sa m bezwen. M ap desann pi ba, dènye, avan dènye opsyon ki gen pi ba, kote ki di créer un compte. Ya, n ap klike sou li. La, li di konsa, pou mwen oubyen pou konpayi, pou yon bagay kèlkonk. Ok? Ebyen, n ap klike kote ki di pou mwen an, para mí. La, kounye a, l ap mande nou non nou. Ok? Done nou yo. Ebyen, m ap mete non, nombre a ki se prenon. Ok? M ap mete prenon an ki se Peter, pa egzanp, avèk Peter m ap fè l. Ok? Pi ba, l ap mande mwen apellido ki vle di e signature. M ap mete signature lan ki se Jacques. Ok? Lè m fini fè sa, kounye a, n ap klike kote ki di suivant oubyen siguiente. La, l ap mande nou enfòmasyon básica. Ok? Ebyen, n ap mete dat nou fèt la. Ok? Pa egzanp, mwen fèt 19. Mwen fèt 19, ki se jou a. Mwen mete mwa, m fèt mwa jen. Kounye a la, li mande m nan ki ane m fèt kounye a. M ap mete ane mwen fèt la. Mwen fèt an 1999. Pi ba la, li mande ki sèks mwen. Fi, gason, pèsonalize, oubyen ou pa vle di anyen. Enben, m ap di konsa, mwen se yon gason. Hombre. Lè m fin fè tout sa yo, kounye a m ap klike kote ki di e suivant oubyen kontinye a, oubyen siguiente. Ya, kounye a la, li ban m, li di konsa, chwazi youn nan email sa yo ke li ban mwen anba. Oubyen, dènye a di konsa, crea tu propia direcciones de Gmail. Enben, mwen menm, si m vle kreye pwòp pa m, m ka kreye l. Si m vle pran youn nan sa yo pou pi rapid, m pa bezwen al nan bay, m ka pran sa yo. M ap pran dezyèm nan. M klike sou dezyèm nan, aprè m di suivant. Ya, kounye a la, li di m konsa pou m kreye yon kòd sekrè ki si ke moun p ap kapab wè l. Men, nan kòd sekrè sa, fòk mwen mete lèt ladan l, fòk mwen mete nimewo ladan l, fòk mwen mete senbòl ladan l. Ya, enben, ban m kreye kòd sekrè a. Pa bliye, m p ap ka kite nou wè kòd sekrè a. Ban m kreye l. Sa se kòd sekrè m ap kreye la, ok. Ja, m gentan kreye kòd sekrè a la. M ap di suivant. Vwala. Yo mande m èske m vle mete yon nimewo telefòn, men jiska prezan m pa vle mete, se jis mwen t ap montre nou, ok. Kounye a la, m ap desann anba. M ap jis di asepte. Kounye a la, lè m fin di asepte, n ap swiv la, n ap wè Peter Jacques, kontra, e email la se peterjacques396@gmail.com. Sa se email la ke mwen sot kreye. M ap di suivant. Lè m fin di suivant la, m ap desann jis anba nèt, m ap di asepte. Ok, lè m fin di asepte, n ap tann li. Ok la, yo di Service de Google. Deja, kont Google mwen gentan kreye. Kounye a la, pou ke m kapab wè l, oubyen pou m kapab itilize l sou telefòn nan, m ap klike kote ki gen anlè adwat la, nan pati ki gen foto a, pou m chwazi lòt email ke m vle eseye. Ok, n ap gade la, men ni. Si m vle eseye email Peter Jacques la, m ap klike sou li la. Kounye a, se li menm m ap itilize sou telefòn nan. Ya, nou kapab wè, men sa se li menm ki anrejistre la. Ok? Sa se li menm ki sou li la. Men ni. Vwala, sa se li. Sa se Google ki voye mesaj sa yo. Li gentan di konsa ke mwen chanje, ok, telefòn. Fè l di mwen chanje l. Li gentan voye yon mesaj de konfimasyon pou mwen la pou m konnen. Kòmsi yon notifikasyon pou ke m kapab mete m vijilan. Yeah? Sa se li menm ki mete. Ebyen mezanmi, si nou te kontan e nou te renmen ti bout video sa, deja pataje l e like li. N ap jwenn yon lòt video kote ke m pral montre nou kijan nou kapab ajoute yon email sou yon telefòn. Sètadi ou gen email la deja, ou bezwen ajoute l swa sou òdinatè w, swa sou yon lòt telefòn. M ap vini avèk video sa pou nou trè to. Bye bye, se te avèk nou Evens.